Yeah, yeah, monchè Limè, man. E, yon bagay m ap konstate, man. Sa l ye, sa l ye, Cisco? Gon seri de nèg, men a pa menm konn sa l ap. Ou pa konn wè, gen tankou Jezi te di, padone yo paske yo pa konn sa y ap fè. Paske yo pa konn sa y ap fè. M ap gade nèg Èske w padone yo? Fò w fè m konnen, èske w padone yo? Non, m toujou padone yo. M ap gade nèg la, m ap gade nèg la k ap antre nan Zara. E l santi l fyè, Eddy? No, but it's okay. M pa wè nan sa, but gon nivo kòmsi ou pa ka rive ladan l. Bagay kòmsi m ta vle di w pil Dolce sa yo k sou ou la. E just aksepte l, man. Konprann? E Gucci, jakèt, e kòman w ye la, Eddy? Kòman w ye, Eddy? A kòman w abiye? Pakèt pil fashion sa yo. Mwen kòmsi, mwen renmen kòmsi nèg yo konprann ke bagay yo gen prensip li menm. Prensip nèg yo oblije aplike l tou wi. Fò nèg yo aplike prensip la papa. Kòmsi se nou k chanpyon Ayiti. Bagay ki di. E leve koup la Eddy, leve koup la anlè. Chanpyon. Monchè se vre men nèg la kòmsi nèg la ap antre nan sa. Piti menm. Misye fyè. Moun yo fyè. Defwa m konn yon ti jan kòmsi padone yo paske mwen m pa gen pwoblèm tout moun gen kòb ou, tout moun al longè ponyèt ou. Paske rad se just mete l li fè w byen, gen kote pou w ale. Yo defwa se menm jan kòmsi lè w rive nan yon de klèb Manhattan lè w rive, yo evalye w otomatik. Yo di a misye distenge, yo mete w nan yon plas, yo mete w nan yon zòn. Konprann? Brooklyn tou. Ou fin pale, ou fin pale. Men, lè a kòmsi li bezwen fè konpetisyon, li bezwen bagay, l ap frape Cisco de batch li mè. Li bezwen jazz. Nan chèche ran, wi. Li bezwen Frito Fleury, kèl afè. Men sa se dwòl.